bonjou, bonswa. E pa gen depidaman depi w ap gade, depandaman de ki kote w ap gade nou, nou pa gen sa la. Ou wè li ban m di nou. Depi w wè gen lavi, gen espwa. Se yonn nan pi bèl nouvèl ke m te ka espere, ke m te ka pran. M apèn ap soti nan yon reyinyon Nasyonzini e sou sitiyasyon an Ayiti. Epi pou m tonbe sou nouvèl sa, se mwen k pou di nou jan kè m kontan. 4 jou anba yon dekonb. 4 jou anba yon, anba bout blòk. Lè Letènèl di w poko prale, woy, ou pa gon pa w ap fè. 500 mechan mèt agoch, 500 mechan mèt adwat, ou pa gen yon pa w ap fè. Mesye ki gen gredè yo, mesye ki gen gwo bako yo, gwo lodè yo, lè n ap manyen, pa manyen fò, fon ti poze. Depi nou pa wè kadav, poko gen moun mouri. Se lè w wè kadav ou wè mò. Depi w pa wè kadav, poko gen mò. Donk met nan tèt ou, sipoze ke moun ki anba an vi, apre 4 jou, pou yo jwenn tout moun sa yo an vi, apre 4 jou. Donk li mèt se yon ti espwa ki se 1 pousan li ye. Li mèt se 1 pousan espwa ye. An Ayiti yo di nou espwa fè viv. Wi, espwa fè viv wi papa. E son ti espwa ki te kenbe moun sa yo. Yon ti fil ki te kenbe yo. Donk jis imajine yon bako lodè, yon lodè pase la epi l te kraze. Krabinay, farinay. Ou imajine w? Donk moun sa yo se nou ki t ap touye yo. Se pa fòseman tranbleman de tè ki touye moun. Dayè tranbleman de tè pa touye moun pou kòmanse. Sa di se sa k vide sou ou. Se pati mòn nan ki glise avè w la k touye w. Seyis nan swa pa touye w. Non, non, se konstriksyon an k touye w. Donk lè w wè nou prale ap debleye tout tan nou pa sèten ke tout moun nèt soti, lè w ap manyen, manyen avèk prekosyon. Lè w ap manyen, manyen avèk, ou konprann sa m di w la? E kòman rele mizik lan te di, pa manyen fanm nan konsa. Pa manyen bosal. Manyen tou piti, tou piti. Pa manyen bosal. Ou ka petèt pa konn itilite yon moun. Ou ka petèt pa konn enpòtans yon moun. Ou wè chak grenn moun sou latè a, yo gen pou on moun omwen yo enpòtan. Yo gen pou on mwen, omwen, li mèt se yon grenn moun, yo enpòtan pou yo. Ou ka pa konn ki enpòtans moun nan. M konnen anpil nan nou pase yon move nwit yèswa. Mwen menm yèswa se kè m k ap dechire m. Pase kote m ye a, m kouvè, m kouvri kanmenm. Se a di kouvèti sou tèt mwen. Men m konnen ki valè moun ki pa t gen okazyon gon kouvèti sou tèt yo. I know, I know, I know, I know, I know. M konnen, m konn pwoblèm yo, m konn difikilte. M fèt Ayiti, m fè plis tan Ayiti, m grandi anpil ann Ayiti. E se Ayiti m aprann lavi. M konn kisa sa reprezante. M konn kijan difikilte yo ye. Pwobableman, si m te gen mwayen, mwen fò e tout nou tout nèt pou m ta ede si m ta gen mwayen an. Malerezman, e m poko gen mwayen pou m ede nou tout. But, m espere kon di granmoun yo, apati de semèn pwochèn ke ekip pa m nan ap kapab operasyonèl sou teren an pou pote èd nan mezi ke nou kapab avèk e zòn ki sinistre, zòn ki afekte. Mwen espere tou, e kòm lekòl la toutswit tou, donk e kòm se 200 timoun m t ap voye lekòl ane sa, donk pou zòn sa sèlman m pran 200, rès peyi a n ap pran 200. Donk pou 3 depatman k touche yo, n ap pran 200 timoun, e answit n ap pran lòt 200 an nan lòt depatman yo, pase m pa ka fè yonn abi tou non. Pa bliye non, pase pa paske yo pa viktim nan tranbleman de tè la ke paran yo fòseman gen mwayen pou te voye yo lekòl, pou te ede yo avèk lekòl. E, alò, erezman, e pwoblèm ou an touche anpil moun, pwoblèm Ayiti touche anpil moun. La, e New York, sot Nasyonzini, e pa gen mwayen, fò m di koze a byen, pa gen mwayen, ou konprann, tout moun, tout bayè de fon yo akran, tout moun gen ti pwoblèm pa yo. Nou konnen kòman bagay la ye deja, kowona te gentan jere tout moun pa yo, e tout moun gen ti pwoblèm pa yo y ap jere. E lemond gen anpil, anpil priyorite. Sètadi, pa fòseman priyorite pa w la se li k pi enpòtan. Ayiti, se yon opsyon. Alò, m se Ayisyen, m ka ba nou laverite jan l ye. Alò, moi, je suis diplomate, m konn kòman sitiyasyon ye, m ka ba nou leson an. E, sètadi, sa k rive a terib. Siklòn yèswa mete abse sou klou. Egzakteman, donk trè terib. Donk, moun pran lapèn pou ou, men koulwa pwomès yo, yo toujou ouvri. Gwo, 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 gwo. Men kanalizasyon an e dekesman an se yon lòt afè. Vin jwenn ann Ayiti, yo pa rekonèt nou kòm moun ki byen jere. Wi, yo pa rekonèt nou kòm moun byen jere. Alò, fò m bay mo a byen. M antre nou la, nou ka pale bagay la. Yo konnen nou kòm vòlè. M onèt avè nou. Alò yo menm tou yo vòlè. Alò jodi a m di anpil moun sa, m di tande, nan 12 janvye a se blan k t ap jere lajan an. 12 janvye a se blan k t ap jere lajan an. E lajan an fè fon kanmenm, lajan an disparèt kanmenm. Lajan an, donk gen moun ki vòlè l, e moun ki vòlè l yo, pifò ladan yo pa ayisyen, pifò ladan yo pa sot ann Ayiti. Paske li enpòtan tou pou di moun kat verite. Alò chans pou mwen kon di moun yo, e m p ap travay nan gouvènman, m ka di laverite jan m panse. Ay, non, ou evite m, men si w evite m, m ap pale, m p ap mouri san pale. Alò nèg Latibonit pa konn pè moun. Alò nou pa pè moun non, nenpòt kote nou rive a nou pa konn pè moun. Donk m ap di laverite jan m panse, m ap di koze yo jan m panse. Antouka, e pou 12 janvye a, lajan 12 janvye a, se pa nou menm ki te vòlè l. Alò nou vòlè vre wi. M pa di nou pa vòlè. Si yo ba nou chay Petro Caribe a, se vre. Si w wè chay Petro Caribe a, e pou nou l ye. Wi, wi, sa e vre, se nou k vòlè l. Wi, wi, ti lajan Petro Caribe a. Men lajan 12 janvye a, nou pa wè koulè l. Petèt kèk grenn nèg nan ONG ka wè yon 3000, yon 4000 dola lemwa. Men kòb sa se kòb ki vire, li fè ale retou. Ou konprann sa m di w la wi? Yo di yo ba Ayiti l epi l pase ann Ayiti oubyen l pa pase menm epi l tou vire yon lòt kote. Wi, wi. Antouka m ap di nou e bon kouraj, bon kouraj. M panse avèk nou anpil, anpil. Alò e pa sèlman panse non, pase granmoun mwen renmen di m, manman m renmen di m, lòm pa viv sèlman de pen. Wi, wi. Paske lè m te timoun, pa gen moun te ka pran manje m bay moun non. O non! Donn nan mèt p ap manje manje l, kite manje l sou tab la. Donn nan ap gen dispozisyon pou l pran avèk manje a. Menm si gon lòt manje k kole a manje a, granmoun mwen di m wi, wi. E, eskize wi chèf, ou pa kontribyab bò isi a. Bò isi a, se nou k dispoze de manje yo. Antouka, ede tout moun nèt nan fason nou kapab. Epi aprann timoun nou pataje. Si timoun ou an gen 8 mayo, m pa kwè l bezwen 8 mayo. On grenn mayo an mwens ap fè l gen 7. Donk li gen mayo pou l mete pandan 7 jou. Donk ou ka retire on grenn mayo, voye ba on lòt timoun. Si timoun ou an gen 5 soulye, li pa gen 5 pye, sa pou l fè a 5 soulye? Li pa gen 5 pye, li pa gen anyen pou l fè a 5 soulye. Non, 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 sa l ap fè a 5 soulye pou pale m? Èske l gen 5 pye? Ebyen ou ka jere on lòt, on grenn pè soulye toujou. Ou aprann timoun nan pataje, ou menm ki pi gran an tou pataje. Ede nan fason w kapab. Ou pa bezwen fè mirak. Yo pa mande okenn moun fè mirak. Ou pa bezwen fè mirak. Sa ka rive ke m ka bay plis pase w paske m gen plis. Tou senpleman. Paske m gen plis, m ka bay plis. Men ou ka wè sa w bay la pi enpòtan ke pa m nan. Si on moun swaf l ap mouri, ou ba l on galon dlo. M te gentan bay moun nan 1000 dola epi w ba l on galon dlo epi w bay plis pase m. Paske nan moman an se galon dlo a moun nan te bezwen. Nan moman an, se grenn galon dlo a moun nan te bezwen. Se pa fòseman 1000 dola l te bezwen. Nan yon dezè, ebyen galon dlo a gen plis valè ke 1000 dola ameriken an nan yon dezè. Nan yon dezè, galon dlo a gen plis valè ke 1000 dola ameriken. Donk li enpòtan pou nou toujou konn sa. Eseye dans la mesure du possible. Alò ou menm tou ou gen dwa, alò m pa ka pa di nou sa, nou ka tou fè ti foto a, men fò w fon depoze telefòn nan tou. Pran yon bout blòk, ede leve yon bout blòk. Ou konprann sa m di w la? Nou tout pa ka kameramann, nou tout pa ka jounalis, nou tout pa ka fotograf, nou tout pa ka videyograf. Sètadi, ou gen dwa fè yon foto, ou gentan fè yon foto, men pran yon blòk, leve blòk la a men w. Pran yon ti blòk, leve blòk la a men w. Gen dwa e sa w ka fè zanman m. Gen dwa se klouwe w konn klouwe, ebyen fè yon ti tant, fè yon ti abri pwovizwa. Ou wè sa m di w la, gade jan w ka ede nan fason pa w. Gen nèg ou menm se machin nan w ka dechaje, ebyen oke, si m voye 10 machin, m pa oblije peye pou yo dechaje machin yo. Ou ka ban m sèvis sa gratis. Alò, e pa Jean Marc Alexandre, li ta ka mande m peye l. Li pa mande m peye l non. Li vin travay pou mwen gratis, vin rantre nan ekip mwen. Fedel Dumonvil pa mande m peye l. Men teknikman, mwen menm, m konn tarif yo, pwobableman m t ap nan 4, 5 mil dola ameriken pou m ta ba yo. Pou yo vin ban m konsiltasyon sa y ap ban m nan, pou yo vin ranfòse ekip mwen. Men se grasyezman yo fè l, yo fè l gratis. Donk nou tout ka bay yon ti kontribisyon nan domèn pa nou, nan sa nou ka fè. E enfimyè w ye? Ebyen enfimyè w ka fè yon pansman wi. Ebyen w ka ale ou ede fè yon pansman. Depi w konnen gen mwayen pou tounen an, ou ede fè yon pansman. Ou pa bezwen gwo gwo tonton bagay, ou wè m di w bòs ebenis ou ye, bòs chapant. Ebyen wi ou ka klouwe yon tòl. Tòl la dekole, men w ka ede klouwe l. Ou pa bezwen fè anpil. Yo pa mande okenn nan nou pou nou dè ekstratèrès oubyen dè sipè òm. Yo pa mande okenn moun pou n vin Pic de la Mirandole. Yo jis mande w, nan fason pa w, nan domèn pa w, ebyen pran baton peleren w, fè sa w kapab. Mwen kisa m ka fè? Pa yon vye vès m gen sou mwen? E pa diplomat m ye, e pa pale m ka pale a blan, ebyen m pale. M fè sa m kapab. Sa w ka fè a, fè l. Kòm m gen biznis tou, fondasyon m lanse, ebyen pa gen pwoblèm m ka bay èd. Ebyen oke, m met lajan a dispozisyon dotre moun pou yo panse, pou yo òganize yon bagay pou mwen. Vwala. Donk ou ede kote w ye a. Mwen m Nouyòk, ebyen m ede Nouyòk. Ou menm kote w ye a m pa konnen Miami, ou Brooklyn, m pa konnen, e Santiago, alò Santiago Chili, m pa konnen non, Rio, Sao Paulo, ebyen kote w ye a, fè sa w ka fè a kote w ye a, eseye ede kote w ye a. E m ap repete mesaj la ankò, depi w pa wè kadav, pako gen moun mouri. Depi w pa wè kadav, pa gen moun mouri. Alò yon gwo tonton bravo pou tout moun nèt ki te nan ekip sa ki sove lavi moun sa yo. Apre 4 jou jeneral Mayisyen ap dwa moun yo mouri la monchè, ranmase blòk yo pou n ale. Ebyen yo pa t mouri tande, yo te plizyè. Wi wi, nou sòm plizyè anba a. Tande fò yo di yo sa, nou sòm plizyè. Chak ou wè yon bout kay kraze ebyen di tèt ou, nou sòm plizyè ki anba l. Paske si se ou menm ou t ap espere ke yo ba w chans. Ebyen bay moun yo chans tou. Fè bagay la avèk presizyon. Si gen ekip sovtè ki gen de chyen reniflè, kite chyen yo pran chans yo. Kite moun yo pran chans yo. Nou p ap prese kraze. Dayè l kraze deja. Ou wè sa m di w la? E sèl bagay ki pa prese. Bagay ki kraze pa prese. Donk nou ka pran tan nou. Oke, ou di yo mouri, men mò pa prese tou. Nou mèt fon ti tann. Se vivan k prese. Antouka, pran san nou, gade nou ka sove le plis de vi ke posib. Ou pa konn kisa yon grenn vi reprezante. Si m kwaze enfimyè ki te akouche m nan oubyen doktè ki te akouche m nan, li pa t konnen sa m ap devni. Pa gen okenn enfimyè, okenn doktè ki konn sa timoun li akouche ap devni. Li gen dwa vin yon ti gang, men li gen dwa yon milyadè tou. Donk ou pa janm konnen. Donk e sa k fè l enpòtan pou trete tout moun avèk respè, avèk diyite ke ou menm ou t ap mande pou yo trete w. Li enpòtan pou trete tout moun avèk menm respè, menm diyite ke ou t ap mande pou yo trete w ou menm. Manman m renmen aprann mwen e se nan liv Civique et Morale la li fè m li l, Ne fais pas aux autres ce que tu ne voudrais pas qu'on te fît à toi-même. Si w pa vle moun fè w li, wè li si l pa bon nan bouch, pa lapenn pou eseye l nan je, si l pa bon nan bouch, pa lapenn pou eseye l nan je. Alò pwobableman paske fanmi m pwotestan, m sanble avèk yon nèg k ap preche, men se pa preche m ap preche non, se de leson de vi. Se pa sèlman de leson moral, men se de leson de savoir vivre k ap itil ou anpil, k ap enpòtan anpil pou nenpòt kote w ta vle ye, pou nenpòt kote w ta rive, e w ap sezi wè ki valè avantaj w ap tire de sa yo. M renmen nou anpil. Stay safe out there guys. I love you, I love you, I love you. M renmen nou anpil, anpil, anpil. E m panse avèk nou anpil, anpil. E mèsi. Dieu est grand, Dieu est grand, Dieu est bon, Dieu est miséricordieux. Antouka, e mèsi 3 sovtè sa yo ki sove gwoup moun sa yo. Paske nan panse pa nou, se mò nou pral akeyi, men yo ba nou de vivan. E gen espwa toujou, gen espwa toujou. Chèche, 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 reveye, reveye, reveye. Ou pa wè kadav, epi ou pa konpetan pou di moun mouri tou non. Se doktè ki di moun mouri. Moun nan gen dwa pa bat, li pa mouri. Moun nan gen dwa pa gen poul pa mouri. Se doktè ki konpetan pou di moun mouri. Paske anpil fwa anpil moun kwè yo di ay wi entèl mouri. Kou fè konnen l mouri zanmanm? Èske doktè w ye? Se sèl doktè ki ka di si yon moun mouri oubyen si l pa mouri. Ou pa doktè. Ebyen si w pa doktè, ou pa ka di moun mouri. Tande zanmanm. Se doktè ki konnen ki moun ki mouri. Donk silvouplè, anpil, anpil, anpil pèseverans. Anpil, anpil pèseverans. You only have one chance, one moment, one opportunity. Epi gen dwa se sèl sa sèlman w te bezwen. Ou pa t bezwen anyen ankò. Nan sans MNM tèm nan, ou pa t bezwen anyen, anyen, anyen ankò. M renmen nou anpil. One love et à tout à l'heure pou Fernando Live. Et merci, merci, merci. Gen espwa, gen espwa, gen espwa. E chak moun nan domèn ou ye a, kote w ye a, bay. Ou se mizisyen, ebyen jwe bal. Wi, wi, ou se mizisyen, jwe bal. Tande zanmanm, e mizisyen yo, donk jwe bal. Jwe bal pou fè kòb, pou bay moun yo. Yo bezyen, yo bezyen. Sa yo bezyen zanmanm. Wi, wi, sa yo jwenn y ap pran zanmanm. Paske bezwen yo imans, imans, imans. Nan domèn pa w la. Fè sa w ka fè a, kote w ye a, nan domèn pa w la. Chak moun gen wòl yo sou latè. Ou menm ou gen dwa se animatè ou ye, ebyen pa animatè, ebyen pa gen pwoblèm, w ap rele mizisyen parèy ou. Mwen menm, se diplomat m ye, m wè diplomat parèy mwen. Vwala. Osi senp ke sa. Donk chak moun nan domèn pa yo, gade kisa w ka fè, kisa w ka peze, ki ti bouton w ka jwe pou peyi pa w la k rele Ayiti. Wi, peyi pa w la l rele Ayiti. Li pa peyi Fernando Estime. Li pa peyi, m pa konnen, e Martelly, kòman yo rele premye minis la, bon m bliye non premye minis la, wi gade pwoblèm mwen Letènèl, kòman misye rele ankò, ayayay, PM nan, who's the prime minister, Ariel, wi, e pa peyi Ariel Henry. Donk se pa peyi on grenn moun li ye. Peyi a peyi nou tout. Peyi a se peyi nou tout li ye. Alò lè w aletranje ou toujou gen paspò w anba nan pòch ou. Mwen menm paspò m toujou nan pòch mwen. Donk paspò m genyen an, li make peyi m nan sou li. Paspò a e paspò peyi a li ye. Alò evidaman toulede paspò yo y ap make peyi a sou yo. Donk yo make Ayiti sou yo. Donk toule de paspò k nan pòch mwen yo, yo make Ayiti sou yo. Sètadi se paspò Ayiti yo ye, se paspò Ayiti. Ayiti, se li k pa m nan. Donk toule de paspò k nan pòch mwen yo, toule de paspò yo ap make Ayiti sou yo, pa gen lòt bagay. Sètadi Ayiti a, li pa plis pou Ariel ke ou menm. Li pa plis pou X oubyen pou Y ke ou menm. Tout nèt, yo make Ayiti sou yo. Donk tout paspò m gen yo, y ap make Ayiti sou yo. Donk tout paspò k nan pòch mwen yo, y ap make Ayiti. Sètadi peyi a, li peyi pa m tou, li peyi pa w, li peyi X, li peyi Y, li peyi Z. Ebyen, pa ezite, fè tout byen w kapab pou chak grenn moun nan peyi a. Pa di se pa zòn pa w. Mwen menm, tout fanmi m soti Latibonit. Jous jounen jodi a la, m pa ko konn Okay. Jous jounen jodi a, m pa konn Okay. Sètadi kote m rive pi lwen nan zòn sa, se Jakmèl, nan Sidès. M pa ko antre nan wout Okay la menm. Sètadi, odela de Tigwav, m pa konn anyen k dèyè a. M pa konn anyen k dèyè Tigwav. Kote m rive k pi lwen an, se Tigwav. M pa konn anyen k dèyè Tigwav. Donk, se pa bò lakay mwen ditou, ditou, ditou. M pa gon fanmi la. Menm yon ti mennaj m pa gen la. Ou wè depi dat m ap chèche Nicole ki te moun Miragwàn, m pa janm jwenn li. Hello Nicole! M salye w. Donk, ou wè li, m pa gen moun nan bren an. Men pa paske w pa gen moun nan bren an pou w pa panse bren an ou te ka nan bren an tou. Ki diferans ki genyen ant depatman Nip a depatman Latibonit? Ou se Ayisyen, ou anba syèl ble w, ou anba tèritwa w. Donk ou te gen dwa viktim tou nan bren an. Oubyen li te gen dwa pase nan bò lakay ou. Bon si e Vèrèt li te pase. Wi poze kesyon nou, si e Vèrèt li te pase, si e Ti Rivyè li te pase, si e Dedwin li te pase. Donk ou imajine li t ap pase nan 3 komin lakay mwen yo. Si e Gonayiv li te pase. Men e Gonayiv m fèt. Donk li t ap pase lakay mwen. Nou konprann sa m di nou an? Li t ap pase lakay pa m. E kay pa m nan, li pa pi epanye ke lòt kay yo. Tout kay yo se yon sèl kay la yo ye. Kay pa m nan pa pi epanye ke lòt kay yo. P, bò pa m nan pa pi bon. Non, non, bò pa m nan pa pi bon. On sèl bò a li ye, men bò pa m nan pa pi bon non. On sèl Ayiti a nou ye. Nou tout nou nan menm traka a, nan menm mizè a. Nou nan menm mizè a. Sa ka rive kanè bank yonn pi ranpli ke lòt. That's it. Sèl diferans sa nou gen ann Ayiti, kanè bank yonn gen dwa pi ranpli ke yon lòt. Men apre sa, nou tout nou nan menm avyon, nou nan menm bato. Pa gen afè X nan premyè klas, Y nan dezyèm klas, Y nan twazyèm klas. Epi pa gad sou moun. M wè gon nèg k ap ekri la, a wi, e Fernando, e eskize m wi, e kòman l rele a, e ba entèl pa fè. Ou pa bezwen gad sou moun. Sa l pa fè a fè l. M ta ka di mouche pa leta pa voye timoun lekòl, leta ki gen wòl voye timoun lekòl. Zanman m, ou pa gade sou sa moun ap fè, sa X oubyen Y ap fè. Fè pa w. Bouke gade sou moun. Ou pa nan konpetisyon a okenn lòt moun non zanman m. Nan sèl konpetisyon w ye a se a tèt ou l ye. Chak maten ou leve ou di èske w fè plis efò ke yè. Nan sèl konpetisyon w dwe ye a, se avèk tèt ou. Ou pa nan konpetisyon a okenn moun. M pa janm wè moun ni sou kote m ni anfas mwen. Jamè. I never did. Poukisa m pa wè? M pa wè lòt. Non, non, manman m aprann mwen. Manman m di m Fernando w se yon modèl. Manman m di m Fernando w se yon modèl ou ye. Yo pa fè de tankou w. Donk wi, yon modèl m ye. Sa vle di modèl pa gen, bon, kòman m ap fè konpare? Pa gen lòt modèl, yon sèl li ye. Wi, wi. E bagay ki, e bon, e bagay yo fè a la seri, yo fè plizyè. Donk ou pa bezwen nan gade agoch, gade adwat. Jis fè pati pa w la, kote w ye a, jan w kapab. Help is coming, help is coming. Rete, rete poze. Pa fè vyolans sou machin k ap pase. Pa fè vyolans sou kamyon k ap pase. Kite bagay yo fèt nan lòd avèk prensip. Kite bagay yo fèt nan lòd avèk prensip. Epi gouvènman an silvouplè, e fon ti bouje, wi fon ti bouje. E may souke kò nou, gon nèg ki di bon bliye non Ariel Henry. Bon Ariel Henry fèk vini zanmanm, kòm fè pa bliye non l lan. Èske Ariel Henry pa fèk vini? Ap vin di m kòm fè sonje non l lan. Eskize m wi, vin mete m nan pwoblèm la. Antouka degaje nou, avanse, avanse, avanse. Ede nan ti fason w kapab. Mèt se 10 dola w bay. Itil zanmanm. 10 dola an Ayiti zanmanm, l ap fè m pa konnen non. M pa konn kòb byen non. 500 goud oubyen 1000 goud m pa konnen. Li mèt se 10 dola w gen bay li. Ou gen 20 dola bay yon moun li. Ou gen 2 pèpè bay yon moun li. Ou gen 2 chemiz bay yon lòt li. Ou gen yon vye soulye bay yon lòt li. Malere pa brital. Sa moun nan jwenn l ap pran. Sa moun nan jwenn l ap pran. Bon, si se yon nèg menm jan avè m, menm moun alèz nèt. Mwen pi bon manje m renmen an pen a zaboka. Ou tande wi wi. Nèg andeyò e dyab wi zanmanm. Pen a zaboka m renmen. Pi gwo bagay mwen renmen an se pen a zaboka wi zanmanm wi wi pen a zaboka. Si yon moun peze ranje lavi m la nan New York la se fè m jwenn yon ti pen a zaboka. Wi wi m gen 3 semèn de sa m manje yon pen a zaboka se mwen k pou di nou jan m kontan. Ou wè li sa k fè m kontan? Yon ti pen a yon ti zaboka. Jis imajine konbyen sa koute. Mwens ke 3 dola oubyen mwens ke 4 dola ameriken. Ou wè li? Donk ou pa fin konn sa pou k ap fè moun ere sou latè tande. Antouka one love, mwen renmen nou anpil anpil. A toutalè pou yon Fernando Life.